An e konsa bagay sa te bon la? Kijan? Bagay la tèlman bon, mwen fin goute l m pa mande rete non. Hehey, kisa k te bon nan kò w konsa Lili? E bagay ou renmen anpil la wi madam. Men, nou frekan wonm tout timoun sa yo. Kisa m renmen konsa? Bannann, bannann, bannann. 3 timoun, timoun oh! Kounya la, mwen pa bezwen wè ou mete nan kò w Lele. Oh pitit, bagay la fè m mouye tranp. M ap swe epi m ap met nan kò m. Non men nou debòde men. Lili chérie mon amie de moi, si m te la lè sa ou pa t ap ban m pa m? Oh oh, m pa chich non, bon e zanmi m ou ye mwen t ap ba ou. Timoun nan bon ti bèt wi. Gen yon kote m rive, bagay mwen, bagay la tèlman cho nan kò m, m kouri. Wee Lili kouri pou bagay. Bon Lili, e pa timoun ou ye pou gentan nan. Ou pa bezwen fin pale madam, se pa bagay ou panse ou renmen an non. M pa konprann. Se yon bouyon cheval mwen t ap bwè. Oh, gad lavi. Èske w tande mesye? Tifi a gentan mete m sou 3 pye wi. Menm dlo bannann mwen gentan bay. Kijan? Menm dlo bannann mwen gentan bay. Manzè ranse vre wi. Bon, ou wè, tonnè boule m Lili m ap fè kadejak sou ou. Retounen nan kòb ou tande. Bon, ou wè, tonnè boule m Lili m ap fè kadejak sou ou. Men kote lameri? Kote sa leta?